Gwo nouvèl, moun anm yo, byenvini. Se sou TAC 509 ou konekte. Nenpòt kote ou ye, depi w se Ayisyen, ou dwe konn tout sa k ap pase ann Ayiti kou aletranje. Pa bliye abòne, kòmante, layike, pataje videyo a pou travay la kapab avanse. Zanmi pa w Fouco. DG PNH la deklare li fè 7 an kay bawon, li konn gouyad tout ti zonbi sa yo. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, apre manifestasyon an te fin fèt kote opozisyon an pa t vrèman fè resèt puiske popilasyon an pa t soti an mas al manifeste, nan apremidi se t ap zonbi fantom 509 yo ki pa t menm tann lanjelis tonbe ki ta pral foule beton an. Plizyè machin ta pral boule, gwo lobo te pete nan larepiblik. M pa kache di w, bagay la te on ti jan parèt fistran, paske nou konnen slogan, Medam, matmwazèl e mesye, men Fantom 509, ranmase bagay ou, bay lari a. Se konsa vibe la te ye. Yo t ap file monte sou wout Kanapevè a, ap pike pou Petyonvil. Ebyen, DG PNH la ki deklare li menm yon chèf pa jwèt, li pa mete pantalon inifòm ni nan tay li pou bèl twèl, ebyen li te deplwaye dè inite espesyal pou koresponn avèk fantom sa yo. Oubyen jan n te kapab di l, li delege yon ekip bouwo pou al mare zonbi, puiske zonbi pa konn ap flannen konsa. Tout zonbi se nan bitasyon mèt yo yo rete. Kòm zonbi sa yo son ekip zonbi savann, ebyen DG PNH la te lage dèyè yo, menm bawon leve nan simityè al ranmase nèg yo pou vin ramne yo nan bitasyon. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, kòm ou konnen yo pa ka fè omelè san yo pa kase ze, nan ka sa a, gen yon polisye SWAT ki arive blese gravman ki ta pral jwenn lanmò l sou kabann lopital nan Bènamez. Men, viktwa fèt kanmenm wi, puiske lapolis arive mete men sou gran chèf Fantom 509 la, moun ki dirije e twoup zonbi sa yo ki pa sispann lè yo soti nan lari boule machin, kraze brize, moun kouri ti malere pèdi machin, leta gwo machin, gwo patwòl, gwo zo reken, yo pa sispann lage dife ladan yo. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, jan n ap gade jenn gason sa la, se li menm ki patwone tout zonbi yo, se li menm ki responsab lè zonbi. Li rele Courtois Reynald, li se yon ajan 1. E kote bagay la pi grav, se ke misye son polisye ki an fonksyon, ki ap fè jan de aksyon sa yo. Nan menm kad arestasyon sa, lapolis arive depoze lapat tou sou Junior Macéus, yon sitwayen ki fè pati de Fantom 509. Jan n ap gade la, grenn zam ki anwo a la, sa se zam lapolis, lòt 2 zam yo se zam ki ilegal. Pou le moman la, zonbi sa yo, m pa kache di w, yo nan bitasyon DCPJ ap reponn kesyon pou konnen de ki mannyè, de ki mannigans ke yo ap fè jan de aksyon sa yo depi trè trè lontan nan mitan popilasyon an. Daprè enfòmasyon ki arive jwenn nou, sous ke nou kapab fè konfyans, ebyen gen anpil non gwo senatè, gwo depite, gwo moun ki gen anpil lajan andedan peyi a ki patisipe nan zak sa a ki sot fèt jounen jodi a, puiske yo fè apèl avèk pèp la, li pa reponn, yo kreye yon mwayen pou ke yo kapab kreye enstabilite e mete ensekirite nan peyi a. Men lapolis li menm, spesyalman DG PNH la, Léon Charles, li deklare l fè 7 an kay bawon, li konn gouyad tout ti zonbi sa yo. Donk li p ap sispann lanse yo e rantre yo nan kaj, e non sèlman sa tou, kwizine yo pou konnen kiyès ki voye ti zonbi sanbatize sa yo. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, akoz SWAT sa a malerezman ki arive tonbe, DG PNH la pwomèt fanmi l ke yo ap pran an chaj e non sèlman sa tou, sòlda sa a li fè yo mal se vre, men l p ap mouri pou granmesi paske kanmenm yo ap pase sou fyèl tout ti zonbi sanbatize sa yo. E non sèlman sa tou, li voye mesaj sa bay tout lapolis ke l ap kanpe ansanm avèk yo puiske yon chèf pa jwèt, angajman rete angajman e l ap kenbe mo l menm ke l ta rive nan dènye sitiyasyon an li p ap lage sa puiske yo ap kontinye batay pou. mete sekirite andedan peyi a e mete tout òlalwa sa yo, moun sa yo k ap komèt ensekirite depi yon bèl bout tan anba kòd pou nou kapab rache yo, deboulonnen yo, retire yo nan mitan popilasyon an. Ann tande deklarasyon DG pnh la fas avèk sitiyasyon sa, donk nou konnen yo nan tristès puiske gon bon grenn sòlda ki tonbe, men kanmenm nou pran plizyè nan fantom 509 yo, nou pran plizyè nan ti zonbi yo, pou le moman ti zonbi sa yo ap pase batèm de fe yo andedan dcpj, ann tande deklarasyon DG pnh la. Jounen jodi a, se yon jounen dèy pou lapolis la, kote Anozar Patrick, ki se yon ajan SWAT, tonbe anba bal asasen gwoup Fantom 509 devan komisarya Kanapevè, aprè gwoup sa te fin boule 3 machin sou wout Dèlma. Inite espesyalize nou yo te oblije reyaji devan kalite vyolans sa ke gwoup sa te deklanche nan kapital la. Se konsa, nan ripòs la, 4 agresè ki se Wilbert Fleurant, Waltha Bichot, Marcellus Junior, Joseph Adam te touche mòtèlman e plizyè lòt blese ke n ap chèche aktivman. Renald Courtois ki se youn nan lidè mouvman sa nan men nou e se yon polisye aktif. Sèvis ransèyman n te gentan enfòme n de aktivite gwoup sa e dispozisyon te pran pou bloke polisye sa yo ki chwazi sèvi lòt kòz pou lajan ak enterè pèsonèl yo kont lapolis la ki ap peye yo pou pwoteje sitwayèn ak sitwayen nou yo. Sou kòmandman pa m nan, mwen te di mwen p ap aksepte l e lanmò Patrick Anozar, ki fè pati de 25 èm pwomosyon an, ranfòse angajman m nan kanpe kont tout fòm vyolans k ap detwi peyi a chak jou pi plis. Nan moman difisil sa, m ap salye kouraj tout twoup la ak wo kòmandman ki kanpe djanm lajounen kon lannuit pou anpeche peyi a tonbe nan kawo. N ap salye tou memwa Anozar e n ap di fanmi l ke nou fyè de vanyan gason sa a li te ban nou e ki mete l o sèvis peyi a ak anpil konviksyon. N ap di fanmi l li p ap mouri pou granmèsi. Pandan n ap onore memwa l, nou konnen ke pi gwo jistis nou ka rann li ak fanmi l, se rezoud definitivman pwoblèm fantom 509 sa, ki se yon kansè pou lapolis la e pou sitwayen yo. Sa a, medam, matmwazèl e mesye, sa se foto polis swat la, yon bèl ti gason wi, nèg la gen pekto, nou konprann. Ay! Men, Bondye konn tout bagay puiske pitit Bondye pa konn pèdi batay, puiske pèp ayisyen an li menm, li soufri twòp avè sa k ap pase nan peyi a, nou anvi repoze, nou anvi mezanmi soti n al pran ti plezi nou. Twòp strès, twòp moun mouri, tanpri souple, ba nou ti chans lapolis, mezanmi, pran travay yo avèk plis angajman pou ke popilasyon an li menm kapab vakye avèk tout aktivite l. Yon nouvo prezidan eli dwe ranplase Prezidan Moïse lè manda li bout 7 fevriye 2022. Ti pwovèb kreyòl la di, Gason visye mouri mò restavèk. Nouvèl sa a fè gason tonbe mal ka di, yo ap poze tèt yo kesyon ak ki dlo yo benyen Jojo ki fè l genyen tout bwa sa yo dèyè bannann li. Kòm nou konnen, Depi an desanm, Prezidan Joe Biden eli kòm 46 yèm prezidan Lèzetazini. Apre anpil gwo zotobre nan opozisyon an ak anpil lòt gwo chèf analis andedan peyi a te fè konnen ke se Trump ki tap sipòte Prezidan Moise pou l te rete sou pouvwa. Imedyatman Prezidan Joe Biden monte, jwèt la pral chanje. Ebyen kou a di Biden fout nèg yo yon kou mòtèl, m pa kache di w, anpil nèg ap kriye nan ti mouchwa nan la repiblik. Se fèy masketi avèk fèy lougawou yo ap pase sou dife nan moman la pou yo fè konprès pou tèt fè mal. Zen an cho e bagay la vrèman pwès, moun pran kou, moun tonbe. Medam, matmwazèl e mesye, rale ti chèz ba w, chita konfòtableman, m pral ba w tripotay la nan bon ti mamit. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè nou konfyans pou nou enfòme w e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w konekte ansanm avè nou e mèsi tou paske w pataje videyo a, sa fè nou plezi anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fenk tonbe sou chanèl la, degaje w prese prese, aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Zanmi pa w, Fouco. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, se Kounya Jojo fè viktwa, peyi Lèzetazini foure bouch li nan koze a e rejte byen lwen tout akizasyon yo mete sou do l nan dosye konstitisyon an. Kòm nou konnen depi yon bon bout tan, dosye dat prezidan an pral kite pouvwa a t ap fè gwo tole, li te chase senatè, depite, majistra yo nan palman an ane pase a, se bagay sa a ki te fè lwa konsyans monte ansyen senatè Zokiki pou l te reponn prezidan an, lè w te chase nou an, se te lwa ogou feray la, kounye a la a, lè pa w rive pou w ale, ebyen lwa papa Bondye a se li k di w rete. An se sans, Pa gen wout pa bwa, 7 fevriye 2021, Prezidan Jovenel lage pye w. Men ak deklarasyon sa a peyi Lèzetazini fè a, kounya la a, nèg yo pa ka ale twò fò non puiske depi w gen grenn zanno w kay òfèv, gen de efò ou pa ka fè anplis. Donk, nou konnen peyi Dayiti s on ti peyi ki kolòn vètebral. An se sans, nou konnen nenpòt bagay k ap fèt, fò nou tann apui tonton blan. Puiske nou pa gen ase de kapasite pou nou fè yon bagay pou kont nou, nou konnen fò yo ba nou ti kòb, ti asistans, fò yo apwouve tou sa ladan. Nan sans sa, ki dènye zèl kat opozisyon an pral jwe puiske Lèzetazini fèmen domino a nan men yo? Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, men sa ki di nan peyi Lèzetazini pou prezidan Jovenel Moïse, Franchman, tout moun ap poze tèt yo kesyon ak ki dlo Jojo benyen ki fè l ka ap kale kò l konsa nan peyi a. Pou le moman la, m pa kache di w, Jovenel se nèg ki pi ere sou latè. Franchman. Donk, apre sa m ap kapab fè w tande yon voice, ou pral analize e konprann trè trè byen kisa ki t ap pase nan peyi Lèzetazini jounen jodi a pou peyi Dayiti. Apre prezidan an takle sevèman tout opozan l yo e lanse yon pakèt pawòl piman bouk kote anpil moun di prezidan sa fou, poutan pèsonn pa t konnen si Jojo te tout moun sa yo. Kòm nou tout konnen, pou Biden li te eli se pa t nan ti tranzi, e se si se pa t koudeta, se nan eleksyon l t ale l te manche kanson l, li fè kanpay, ebyen, Sa ki pase, li vin 46 yèm prezidan Lèzetazini. Nan dosye sa yo, pa gen benyen kache lonbrik, ni ti tranzit tou. Ebyen, Etazini deklare eleksyon tèt dwat e manda Jojo ap fini 7 fevriye 2022. E se yon prezidan eli ki dwe vini aprè prezidan Jovenel, selon Ned Price, pòtpawòl diplomasi ameriken an. Yo kontinye pou yo di, Depi aprè disfonksyonman paleman, prezidan ap gouvène pa dekrè. Popilasyon an dwe gen dwa pou l eli dirijan yo e restore enstitisyon demokratik Ayiti yo. Zen an kontinye, Etazini kontinye pou l di, Leta ayisyen dwe kenbe e fè prèv de tout dekrè yo e yo fè apèl a Jojo pou l restore fonksyonman demokratik andedan peyi a. Medam, matmwazèl e mesye, pou arive konprann dosye Jojo a, kote l deklare li tounen yon zo l kwoke antravè nan gòj yo, e m pa kache di w, m pa konn kiyès k ap ede opozisyon an rale zo sa andedan gòje yo kòm se deklarasyon prezidan. Nou sonje lè nou te lekòl, nou konnen mwen menm m toujou gen story pou nou. Lè ke nou te pote, m kwè liv sa rele Le Cid, ou pote l an uityèm je kwa. Uityèm, nevyèm ane. Paske an setyèm se Fab La Fontaine. Non, uityèm se Esther, nevyèm se Le Cid. Vwala! Nan nevyèm. Gen yon ti liv ki rele Le Cid, M kwè e Corneille ki ekri l. E si m fè fot na korije m paske m sot lekòl trè trè lontan, m kwè m sot lekòl depi an 2016, sa vle di m gen 5 an, bagay yo ka kòmanse echape m. Sa ki pase, gen yon istwa ki se Lasingòy et le renard. Nou tout konnen rena li menm se bèt ki pi rize sou latè. Sa tèlman gen may, sa tèlman bay manti, franchman pèsòn pa ka rive kwè l. Ebyen sa ki pase gon jou, epi rena nan mache manje vyann moun gon zo koke nan gòj li. Li mache tout kote pou l wè si l ta fon mannèv pou l ta rache zo a lage atè, li pa ka jwenn. Kèt! Rena santi l boulvèse piske l ap mache se hak! Hak! Tout wout la konsa l ap fè. Zo koke l bwè dlo, li manje, zo ret antravè nan gòje l, zo pa ka desann. Ebyen, sa te fè ke rena la pase yon move jounen e al dòmi pase yon move nwit ak fatig. Nan demen maten pandan sou wout li l ap soti, epi l kontra Lasingòy. Epi li di, Oh! Kòmè Singòy, kijan w ye sè mwen? Li di, M anfòm wi, e ou menm? Li di, Tout bagay oke gras a Dye. Li di, Oh, konpè Rena, sa w genyen m wè w frikat frikat konsa? M konnen w s on moun ki ge, ki toujou sou fè aksyon. Kisa ki pase w? Èske ou gen yon pwoblèm ki fè w frèt konsa, menm bouch ou mal pou w ouvè pou w pale? Hey, Rena leve tèt li, li gad Singòy, li di, Ah, depi lè m rat, m resi pran nan pèlen. Li di, Ah, depi yè m fin manje, sa k pase, epi m gon zo ki kwoke nan gòj mwen, tout sa m fè zo a pa ka desann. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, kòm nou konnen Singòy li menm, s on zwazo bèk li long! Sa l fè, li di Rena, Ouvè bouch ou m ap try pou m kapab rache zo sa lage atè pou ou. Epi, Rena ouvè bouch li byen laj, epi Singòy foure bèk li andedan gòj Rena, li try, li try, epi li rale zo a l mete deyò. Lè l fin rale zo a l mete deyò, epi Singòy di Rena, enben, peye m non kounye a m sove lavi w. Rena leve tèt li, li gade Singòy, li pete yon sèl ri. Li di, men sa w genyen? M fin rann ou yon gwo gwo sèvis konsa granm maten sa, epi pou se ri w ap ri m di w peye m paske m sove lavi w. Rena di, ou pa imajine w pandan tèt ou anndan gòje m nan m te ka tou fèmen bouch mwen m tou manje w la non. Singòy la gad Rena, li souke tèt li l al fè wout li. Medam, matmwazèl e mesye, istwa sa a gen plizyè pwen, plizyè leson de moral ke nou kapab tire ladan. Donk, jounen jodi a, zo sa ki kwoke nan gòj opozisyon an, kiyès, ki singòy, kiyès k ap ede opozisyon an rache e zo sa mete atè ki se Jovenel Moïse? Puiske tonton m lan deja kanpe dèyè Jovenel Moïse. Èske w wè yon koze? Donk, sitiyasyon an vrèman, vrèman kritik. E si yon moun ta vini, si yon lòt peyi ta ede yo rache zo sa andedan gòje yo, An se sans, lè ke yo fin pran pouvwa, ki atant lòt peyi sa ap tann nan men yo? Èske yo pral kontinye fè menm kraze brize a oubyen yo ap pran Ayiti pou yo mete l sou ray chanjman tout bon vre? M ap sonje lè ke Jovenel te monte kòm prezidan peyi a. Gen yon gran e avoka andedan peyi a te fè konnen li menm li gen pou l redui peyi a paske fòk ke l voye misye an ale. Donk pou kanpe antan ke yon moun ki fòme w dwe ap redui peyi a an sann pou ke ou chase yon moun. E lòt moun yo menm vi yo pa konte, se sèlman kanpe fè dè deklarasyon e sa sèlman ki sifi pou ou se sa ki kapab satisfè ansanm avèk bezwen ou. Donk jounen jodi a medam, matmwazèl e mesye, Nou kapab konprann moun ki pale an favè oubyen ki wè yon lòt fason, ki wè yon lòt Ayiti, yo toujou ap krabinen moun sa, di ke w ap travay pou pouvwa. Men, sa pa fè sans. Jounen jodi a tou, medam, matmwazèl e mesye, se youn nan bagay ke nou kapab wè, li pa fasil pou m poste, si ke m poste yon ti bout videyo ki Ayiti, se mwen menm ki deplase ke m al filme l yon kote ki bèl, yon kote ki swa, ke sekans a sekans e e frame yo nòmal e non sèlman sa tou, m pran, m fè yon videyo de gran kalite. Nou kapab toujou wè sa. Se paske gon imaj, gon pakèt fatra, lè moun nan di w montre m imaj peyi Dayiti. Imajine w pou kòmanse ap filme se yon ekip fatra w ap filme. Malgre tout diskisyon sa, malgre tout pale anpil ou wè gen, malgre tout kawotchou k te ka fin boule sou wout la, men aprè, èske moun sa yo k ap manifeste a di a lari a sal wi, bon m al pwòpte l paske m konnen se la m ap sikile, se la m ap viv. Se sa k fè, nou pa janm wè gen de imaj ke m poste nan videyo m yo, se toujou bèl imaj ke m al chèche. Se paske lè w s on moun ki santi bon, lè ke w gon espri ki pozitif, lè ke w vle avanse, gen de grimas, gen de fatra, fò w rejte tout sou wout ou. Donk, an se sans, medam, matmwazèl e mesye, sa nou dwe konprann jounen jodi a, puiske nou konnen dènyèman la, legliz katolik te soti yon nòt pou di fòk yo respekte konstitisyon peyi a. Wi, mwen dakò fòk ke nou respekte konstitisyon peyi a, e konstitisyon an pa ekri pou yon ekip, epi lòt ekip la pa ladan, depi w se Ayisyen, ou anba konstitisyon sa a, fòk ke ou respekte l. Men, Kesyon m ap poze, nou sonje lè prezidan Martelly te kòmanse fè premye tranch eleksyon, yo te di eleksyon pa bon, donk se te prezidan Privè ki te vin pase, yon prezidan yo te mete la pou 90 jou oubyen nou te kapab di 3 mwa. Donk, men poukisa menm moun sa yo pa t fòse Privè pou l te degaje l nan 3 mwa pou l fè eleksyon epi remèt peyi a? Kote yo te ye? Poukisa nan menm moman sa a, legliz katolik pa t soti yon nòt pou di, Prezidan Privè, ou pa gen dwa fè 91 jou non, se 90 jou ou dwe fè, e degaje w prese prese pou fè eleksyon pou remèt pouvwa. Men poukisa prezidan li menm, li te oblije, poukisa prezidan Privè, donk jan n te kapab di l, te oblije rete fè 1 an? Sa vle di n ap toujou nan katastwòf. Jounen jodi a, opozisyon an di ke l pral fè 2 zan tranzisyon. Sa vle di, e lè l fin fè 2 zan, li pral òganize eleksyon. Sou ki baz? Sa vle di, prezidan k ap vini apre a, si m byen konprann, l ap genyen 3 zan manda. Sa fè 5 an, si se konsa nou vle òganize l. An se sans, medam, matmwazèl e mesye, fòk nou byen konprann. Jovenel Moïse ale kite pouvwa l s on vòlè. I bay li tou se yon vòlè. Sa vle di yo tout se vòlè. La ale li bay li, nèg ki pran l lan vòlè. Li rete tou, li vòlè. Èske nou konprann anje k genyen nan dosye a? An se sans, èske dosye tranzisyon an tou li ekri nan konstitisyon peyi a? Non. Mezanmi, fòk nou jwenn yon antant puiske se yon sèl peyi nou genyen, se yon sèl Ayiti ke nou genyen. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, fas avèk manifestasyon ki te genyen yè la, nou konnen e opozisyon an te soti vre pou fè pèp la soti al manifeste pou di pou yo voye Jojo ale, ebyen sa ki pase, m pa konn a ki ben yo benyen Jovenel, ebyen lè yon moun pral kriye aba se viv ou wè yo plis anvi di viv pou li. Sa k pase, pa t vrèman gen resèt, men kòm nou konnen gon seri de fantom 509 lè zonbi ap sot nan simityè, An Ayiti yo pa tann minwi ni nanjelis se gran jounen yo soti. Donk, touswit aprè manifestasyon sa te fin antre, rapidman Fantom 509 te pran lari, foule beton an e anpil machin sèvis de leta arive boule. Donk, machin sèvis de leta sa yo, kesyon m ta renmen poze, èske yo apatyen avèk prezidan Jovenel Moïse oubyen se avèk peyi a, se lajan taks mwen, se lajan taks ou ki kontribye pou achte yo? Èske se avan n ap fè oubyen se bak nou ap fè? Donk fòk nou poze tèt nou kesyon sa yo chak jou. Nou kapab toujou manifeste, men manifeste a se nan ki bi? Kisa m dwe fè? Kijan m kapab fè pwendvi m nan pase? Pou sa m ap manifeste a, èske m pwoteje l? Men aprè m fin manifeste m kraze a, nan jounen an, ki valè pèt m fè, ki valè pwogrè mwen fè. Tout sa yo te dwe yon kote ap kontwole pou di, men valè m pèdi, men ki valè m genyen. Nou pa kab travay tankou moun fou. An se sans, ni opozisyon an avèk tout pouvwa a, mwen kapab mete tou de ansanm pou m di, s on sentiwon 100 bouk k ap vire nan senti peyi Dayiti ki poko janm ka boukle, puiske pèsòn poko konnen ki kote yo prale tout bon vre. Donk, de tout fason, gen moun ki wè anpil lòt anba tab mò a, an menm tan, genyen ki wè Jojo s on bon chimen. De tout fason, nou menm nou la, se analize n ap analize, nou pa pou, nou pa kont, men nou la pou nou enfòme w de tout sa ki bon k ap fèt andedan peyi a, e non sèlman sa tou fò w konprann ki sa k ap pase andedan peyi a. Fas avèk Fantom 509 ki te deyò, medam, matmwazèl e mesye, avèk regrè gen yon SWAT team ki te blese ki al mouri sou kabann lopital e nan Bèna Meuse, men daprè enfòmasyon ki arive jwenn nou se ke lapolis arive depoze lapat sou youn nan zonbi sa yo pou le moman misye nan simityè dcpj ap reponn kesyon. Rete konekte ansanm avèk nou puiske nou menm nou la pou nou ba w tout enfòmasyon san fòs kote. Ann al tande voice la n ap tounen talè konsa. Mwen fèk sot genyen kòmantè Depatman Deta sou sitiyasyon an ann Ayiti. Donk, te m li l pou ou kisa ke yo di. Lèzetazini, ansanm avèk òganizasyon entènasyonal, kontinye mande tout manm sosyete sivil ayisyèn nan pou yo respekte lòd konstitisyonèl la. Nou lanse apèl bay gouvènman ayisyen an pou l òganize eleksyon lib e onèt pou ke palman an kapab reprann wòl lejislatif li. Lèzetazini adopte menm pozisyon avèk l'OEA, Òganizasyon Eta Ameriken, ki di fòk transfè pouvwa egzekitif la fèt yon fason demokratik. Yon nouvo prezidan eli dwe ranplase prezidan Moïse lè manda li bout 7 fevriye 2022. Pèp ayisyen an merite opòtinite pou l eli lidè li chwazi epi restore enstitisyon demokratik yo. Lèzetazini ensiste pou gouvènman ayisyen an egzèse restren, mete dlo nan diven l nan afè pase dekrè a e sèvi avèk pouvwa sa a sèlman pou òganize eleksyon lejislatif oubyen pou fè fas a kesyon ijan kote lavi pèp la, sante pèp la oubyen sekirite pèp la menase pou ke palman an kapab reprann responsabilite konstitisyonèl li kòmsadwa. Donk sa se pozisyon Depatman Deta a, nou fèk sot pale avèk yo e yo di ke manda Prezidan Moïse bout an 2022. Mwen genyen pou ou tou Jacquelin pozisyon l'ONU sou sa k ap pase ann Ayiti e pozisyon sa vini dapre pòtpawòl l'ONU ki rele Stéphane Dujarric. Li fè nou konnen ke sekretè jeneral l'ONU an Antonio Guterres ap swiv de trè pre sitiyasyon an Ayiti. Li fè konnen ke li trè ankouraje pa volonte plizyè manm sosyete sivil la pou yo jwenn yon solisyon pou kriz la epi asire ke eleksyon jis, lib e onèt dewoule nan mwa k ap vini yo. E pozisyon pa yo tou, sè ke Prezidan Jovenel Moïse te prete sèman 7 fevriye 2017 pou yon manda 5 an, ki vle di ke li va bout an 2022. E m ap tou ajoute rapidman pou ou, Jacquelin, ke pòtpawòl l'ONU an defann BINUH, BINUH, e paske nou konnen ke gen yon lèt ke RNDDH te voye bay madam Lalime, kote li kritike konpòtman li. E sa l'ONU, pòtpawòl l'ONU an di, se ke BINUH gen yon manda ke Konsèy Sekirite a detèmine e ke se pou li bay gouvènman ayisyen konsèy pou l pwomouvwa demokrasi, stabilite enstitisyon an, bòn gouvènans e respekte eta de dwa epi asire ke gen yon anviwònman stab e pasifik nan peyi a. Mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. M prale, m ap kite w nan bra Papa Bondye paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w e ba w lavi. Mwen renmen w anpil, bonjou bonswa tout moun, zanmi pa w Fouco, au revoir, babay. M ranmase pakèt mwen, kòz abitan pa mize lavil. M prale, men m ap kite w nan bra Papa Bondye, paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjou bonswa tout moun, n ap kwaze nan w lòt videyo. Au revoir.